Jodi a se yon gran jou pou Fednaelle. Se anivèsè l, se moman l ap souri. Anpil zanmi ap swete l bòn fèt. Ou menm ki poko gad videyo sa, ou menm k ap gade l tou, lè w rive sou videyo sa, pa neglije swete l bòn fèt. Se yon atis ki fè moun pale de li anpil pou fason l trete fanatik e nou konnen l gen anpil kouraj pou sa l sibi nan travay li. Nou konnen l separe avèk papa pitit li ki se Strong, kounye a li avèk Lion e l gen 2 pitit e l pa janm sispann travay pou reyisit li. Si nou ta kite jou sa pase nou pa pale de li sèke nou mechan. Lè atis la fè anpil efò nou sipoze felisite l paske l pral gad videyo sa lap wè fanatik li yo ap swiv tout kote ap bal bon lanmou. Nou vle swete l siksè pou l toujou travay, pou l toujou fè tout efò. Nan lavi, ou ka sòti ba, men depi w travay, w ap rive kote w pa t panse. Fednaelle se youn nan moun, kote l rive a li pa t janm espere sa. E l fèk kare fè sa k posib pou li, pou l atenn tout sa l te bezwen nan vi l. Pafwa lè w pran echèk, piga w janm bay vag. Si w pa t kòmanse, ou pa t ap janm konn echèk. Ou sipoze toujou sige pou wè kòman ou ka rive atenn sa w ap chache a. Malgre tout bagay, imajine yon moun gentan gen 2 timoun, li te ka lage kò l nenpòt fason, men sa pa enpeche l briye tankou yon etwal. Sa pa enpeche l fè sa l bezwen yo. Nou konn Steve, chanèl sa pou l ba w tout detay de atis yo. Se youn nan atis lè l ap fè foto, li vrèman fè fanatik li yo admire l. E li gen yon kò ki vrèman enkonparab. Fanatik li yo renmen stil li, yo renmen l pou fòs li, yo renmen l pou kouraj li, pou sa li ye, e pou sa l ap fè pou yo. Li gen yon bote eksepsyonèl. Gason kou fi renmen l. E l travay pou l rive kote l ye a. Ou menm k ap gad videyo sa, pa janm pè nan vi a. Toujou travay pou si w ka rive. Nou renmen w anpil, mèsi paske w te gad videyo sa. Sonje abòne. N ap kwaze pou yon lòt videyo. Babay.